Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Ou pa bezwen okipe w, tonton vivan, m pa mouri, ok? M pa sot manke mouri la, e tout mwa sa, mwa jen nou pat wè m lan, m te ok. Alright? M te pran yon ti break. Se an gran difikilte m vin fè videyo sa, pou de rezon, paske pou kèlke jou, m te gon grip avèk yon rim k ap anmède m, e dezyèmman ankò tou, demen si Dye ve, a inè di maten, se lè sa yo te tiye Jojo. So, tout moun ap viv yon moman la ki trè, trè, trè difisil pou le moman sa la. Epi, so, akòz de m pa tèlman santi m 100%, m ap kenbe videyo sa brèf, ok? Silvouplè, pataje videyo sa, klike link lan ki anlè oubyen anba pou rantre nan gwoup WhatsApp mwen, oubyen nan gwoup mwen sou Facebook. Ale nan tontonfrekan.com, tontonfrekan.com, Ok, wè, tontonfrekan.com anba a. Ale nan sou sit mwen, n ap wè link lan pou nou ka monte dirèkteman nan gwoup chat mwen sou WhatsApp, epi ni gwoup chat mwen sou Facebook. M ta pi pito tout moun rete sou Facebook la, paske m kapab fè plis bagay ak nou sou Facebook tan sou WhatsApp. Antouka, pa bliye pataje videyo sa, kòmante epi like. Ok! Ann nou wè. Se 3 bagay vrèman m gen pou m pote pou nou, wi. Ah, èske nou wè nèg sa k ap bat pou leve manmzèl? Li komik, right? L ap fè tout sa pou l kapab leve gwo mama. Nèg la pou kont li, l ap bat pou leve gwo mama, mezanmi. Atche, mesye, oh. Wè, se pou sa m pa nan afè avèk gwo fanm. M konnen limit m. Franchman, m konnen limit m. So, tout gwo nèg sa yo ki nan lari a, ki kapab boule avèk gwo fanm, kè m sansib pou nou. Ou wè kounye a, li vin gen ranfòsman. Ou tèlman fi la twò gwo pou li, pou li pa ka leve. E lè aprè fè lune de miel, kòman bagay sa aprè pase menm? M pa nan gwo fanm. Ban m sexy. M ka leve avèk yon dwèt men konsa. Ok. Alright. Mwa pase Ozetazini di konsa ke ou pa bezwen tès kowona pou vin nan peyi a yo ankò. Gen anpil moun nan airport Ayiti ki pèdi djòb a yo imedyatman. Youn nan moun yo ki te pèdi djòb a yo a, se gwo raketè a. Ann wè videyo sa. Paske si n ap bezwen pou yon tès nan, pou yon tès klinik nan, paske fò nou gen papye a pou nou pase, papye tès la. Yo te pou te elimine sa? Yo pa elimine l non. Non, non. Bon, wè, kounye a m sot travay pou nou. Wè, men foto moun yo sou sa. Kounye a la m sot travay pou moun. Yo pa elimine l, wè. Bon, apèn m sot fè yon tès pou moun, wè. Kounye a la. Yo pa elimine l. Nan Spirit w ap vwayaje? Se nan Spirit. Yo pa elimine l. Ou gen tès la? Bon, m gen vaksen m tout bagay sa. Non, fò gen papye tès la. Se papye tès la menm ki enpòtan. Fò gen papye tès la dabò. Sa, ale, y ap di w, mesye kote papye, kote tès ou. Kounye a la, kijan nou fè la ak pyès ou sèlman. Sa w fè ak pyès ou sèlman, m pa bezwen kache, ou pa bezwen san anyen. Non, ou mèt ou pa bezwen kanpe la nou ba w li, kon w fin tcheke, kon w fin tcheke, ou mèt ba misye kòb la pou ba w, w ap ban nou pou nou poze ba doktè. E konbyen ye? 50 dola. Ayisyen an, men pa gen pwoblèm. Non, ameriken wi. 50 dola ameriken? Wi. Ah, men pran chans an pito. Mèsi papa. Ou ka bay li yon goud si pa gen papa. Ma pran chans an. Ou ka fè yon diskont. Ou ka fè yon discount? Ou ka peye 40 dola. Ah, ou ti en man. 40 dola. Shit. Hey. Vòl byen òganize wi. M ap pran chans an. Raketè Ayiti ap bat pou fè lajan kenpòt jan yo kapab. Sitou lan airport Okap la. E pa bliye, e pa li sèl, e pa nèg sa a sèlman ki raketè lan airport Okap la non. Gon nèg tou ki travay lan dwàn nan. Yon raketè ye tou, li bat pou chaje m plis pou yon bagay m ta pote pase bagay la te vo. M gen dosye a sou ou patnè. Pa ansake tonton tande, pa ansake tonton. Ok. Dènye bagay m ap pote pou nou, oh, sonje pataje videyo sa. Ale nan tontonfrekan.com, klike link lan pou kapab rantre nan gwoup chat WhatsApp mwen oubyen nan gwoup mwen sou Facebook pou nou kapab pran plezi, trape tout bagay ki nouvo, tout bagay ki bon m ap pote pou nou tout semèn nan, ok? Dènye bagay m ap pote pou nou, se, ou konnen demen si Dye vle, se premye anivèsè lanmò, asasina de ansyen prezidan Jovenel Moïse. Martine Moïse te sou Boukanté Lapawòl yè swa, avan yè swa, kote li te di konsa ke asasen yo rantre lan chanm lan, yo krime mare anba kout bal, epi yo soti. Si yo krime mare anba kout bal konsa, e kòman zo pye fè kraze? Kòman je fè pete? Kòman zo fè kase lan kò e pase lan foto yo nou te wè a? O m gen foto sa a tou sou website mwen an wi, men yon lòt depatman. Kòman tout bagay sa a te fèt? Ki moun ki te fè sa? Oubyen èske lè yo te pran Martine al akèy lopital la, te gen yon lòt, yon dezyèm gwoup manm ki te rantre, ki te kribime ansyen prezidan an konsa? M pa konnen. M pa konnen. Antouka, se yon ti videyo Jojo te fè ki 45 segonn m ap pote pou nou pou m fèmen emisyon, ok? N ap wè lòt semèn. M swete m ok. Antouka, tonton, love you. M ap tann nou sou gwoup WhatsApp avèk sou gwoup Facebook mwen, ok? Al nan tontonfrekan.com oubyen voye mesaj ban m sou Messenger. M ap voye link lan ban nou konsa. Nou pa gen peyi de rechanj. Kèlkeswa lòt nasyonalite nou ta pran, n ap toujou rete Ayisyen. Kèlkeswa kote nou ale sou latè, Ayiti ap toujou rete nan kè nou. Sa ki atache nou ak tè sa a, sa ki atache nou ak kilti sa a, sa pi gwo pase tout sa ki divize nou. Viv pèp ayisyen. Viv Ayiti.